Dorlean se ti sè l. Kijan w rele ou menm? Mwen menm mwen se Widlove Dorlean. Ok. Kisa w ka di nou sou lanmò ti sè w la? Mardi maten, sè m leve li voye foto ban mwen, li voye videyo ban mwen. Ansanm avèk pitit mwen, paske pitit mwen gon demwazèl ki gen 16 an, li te ansanm avè l ri de lantèman, kay matant mwen, matant mwen ki se Gertha Dorlean. Li te sot penyen nan lendi, li voye foto ban mwen nan mardi, voye videyo ban mwen. Mèkredi, mwen gen yon sè m, yon grand sè m ki se Gerline Dorlean ki rele m, ki voye voice ban mwen, li di, Widland, Nancy soti depi mardi wi, Nancy pa rantre. M di, ah, ou konn tifi sa, depi w wè l ap regle afè dans li, li pa ba moun regle anyen pou li. M di, bon, telefòn li ka dichaj, tout sa. Epi, sè m nan di, bon, nou p ap gade sa konsa non. Nan jedi nou mete avi de rechèch de Nancy. N ap chèche, nou nan mòg, nou tout kote paske se pèdi nou pèdi, n ap chèche. Sof ke nou konnen, e matant mwen konnen Nancy al nan repetisyon, al repete ansanm avèk Sébastien, ansanm avèk Misty Jean Le Villate. Daprè sa, sa se sa Misty Jean di nou, paske nou te deplase, DCPJ te deplase ansanm avè nou, ale Le Villate kot Misty Jean. Mwen menm, mwen te la osi. Lè nou rive, n ap pale avèk Misty Jean. Misty Jean di nou konsa, repetisyon te kòmanse a 10 è, yo tèmine a 4 è. 4 è a, yo chita, y ap manje antre yo, yo tout, sè m nan te la tou ap manje. Lè l fini, aprè yon ti tan, li soti, li jwenn Nancy a Sébastien kanpe devan an. Nancy mande l yon woulib, li di pou l lage l plas Sen Pyè. Li lage Nancy plas Sen Pyè. Men te gen 2 demwazèl, 2 demwazèl ki te ansanm avèk Nancy tou, se paske se te yo 4 ki te nan kò, al fè ti koregrafi a ansanm avèk Misty Jean. 2 demwazèl sa yo antre lakay yo, men Nancy a Sébastien yo pa rantre. Men oken kontak vrèman dan lentèval. E nou menm n ale wè lapolis, n ale nan DCPJ? Wi, nou te ale. Se DCPJ ki te deplase avè nou. Ok. E jiskaske nou menm nou kontinye rechèch yo, jiskaske nou Nou kontinye rechèch nou. E nan vandredi an, yo rele mennaj Nancy, ki se Brèf, Brèf. Brèf rele m mwen menm, li di, sista, bon, mwen fèk resevwa yon apèl la, gen yon moun ki di m li aprann ke gen 2 kò ke yo jwenn ki te mouri Taba, bò Unica. M di, Brèf, m di, enben, ou prale? Li di, non sista, ou mèt ale, m pa vle pou m pral sote sou Sisi, paske li rele sè m nan Sisi. M di, enben, oke cheri, nou prale. Nou sis fi nou ale. Lè nou rive, nou desann machin nan devan Unica. Sa se sa mwen konnen m ap di w la cheri. Lè nou rive, nou jwenn yon mesye k ap lave machin devan. Nou parèt, nou di bonswa, mesye a di bonswa. Epi nou di, nou aprann ke yo gen 2 moun ki te mouri la. Nou gen yon jèn fi, yon jèn gason n ap chèche depi madi. Misye fè nou sin, li fè nou yon sin nan yon koridò. Epi m di, ou di nou fè yon ou fè nan koridò a. M di, ebyen, mò yo atè a? Mesye an di non, lapolis ak lameri fè travay li. Piske se pèdi n ap pèdi, nou oblije rantre. San te kache, lè nou rive, nou jwenn yon ta de bagay, tankou seremoni, pil flè, bagay, pil bwat lèt, pil bagay. Bon, on seremoni. Nou jwenn bagay kote bwa bagay, bwa, m pa konn si se jou fèt Sen Jan an, pil seremoni ki fèt. Epi aprè, m di matant, m santi zòn nan twò timid paske m te gen matant mwen ki te ansanm avè m ki te Jèta Dòleyan, m te gen ti sè m ki te avè m ki se Bèveli Dòleyan, m te gen 2 lòt zanmi Nancy ansanm avè m. M di a m santi zòn nan twò timid, m di ann retire kò nou kote nou ye a. M di nou prale nan meri Taba. Lè nou rive nan meri Taba la, vrèman, nou jwenn tout eksplikasyon, nou jwenn moun ki te leve Nancy an, ba nou tout eksplikasyon. Lè yo ba nou gade foto an, se mwen menm ki idantifye ke se Nancy. Nancy te gen yon bag nan de majè. Lè m ap gade, m klike sou foto an, mwen ouvri foto an epi m ap gade videyo l te voye ban mwen nan madi maten an. Epi m ap konpare foto a, li te gen yon fo zong nan men l, ki gen yon vèni vè. Mwen klike epi mwen ouvri foto an, mwen gade, m wè nan ki eta sè m nan pèdi lavi l. Men finalman, menm rès nou yo, nou pa jwenn? Aprè, lè nou rive, yo mennen nou kote yo te antere l lan. Se atè, yo te grate yon ti tou, yo te mete l. Bon, nan samdi maten, n ale, nou pran ti rès sa nou te jwenn nan. Ok. E se tou lè de kadav yo, yo boule? Tou lè de. Tou lè de. Nancy e Sébastien, tou le de. Ok. E nan zòn kote ou di ke, bon, vrèsanblableman gon bagay ki t ap fèt la, yon bagay malefik. E èske lapolis ale nan zòn nan, fè yon ankèt de vwazinaj, e fòseman gen moun ki te wè. Se yon moun ki pou rele lapolis paske kote bagay lan fèt lan, se 2 moun mwen jwenn, youn k ap vann flè sou kote an, youn k ap vann malèt nan ti rantre an, paske zòn nan vrèman timid. E se pa kote m wè ki gen kay. Pa gen kay. Ok. E ou di ke ben 2 jèn sa yo, e yo pòte disparu aprè ke yo t ale patisipe a yon seyans de repetisyon avèk atis Misty Jean, ou di, e men sa Misty Jean li menm li eksplike nou. Men lòt jèn tou, lòt dansè yo, kisa yo di nou? Èske lè. Lòt 2 dansè sa yo, se gran sè m nan ki te ale, li di konsa, Misty Jean te, alò, se sa k fè m di, ou wè bagay sa li gen anpil ankèt sou li, paske 2 jèn yo di Misty Jean te depoze yo bò televizyon nasyonal, Misty Jean kontinye avèk lòt 2 yo, Misty Jean li menm li bay vèsyon pa l. Alò, fòk tou lè 3 moun sa yo yo ta la. Kisa Misty Jean di e ke lòt jèn yo nan temwanyaj pa yo, e yo di ki pa kadre a sa atis la di a li menm? Misty Jean di konsa afè bagay Dèlma a li pa konnen l li menm. Li di li pa konnen l. Se sa fè mwen di fòk 2, fòk se tou 3, tou lè 3 moun sa yo ki pou ta la. Paske mwen menm mwen pa t la, mwen pa t prezan. Ou konprann sa m di w lan, mwen tande vèsyon pa Misty Jean, mwen tande vèsyon pa lòt moun yo. Men lè nou rive, Misty Jean ap montre nou telefòn li kote li montre nou, kote l ap, li voye dènye mesaj li bay Sébastien nan mèkredi, li di se, li di Sébastien, epa nou pa vin repete, nou p ap repete jodi an ansanm avè m. Sa se dènye mesaj li voye bay Sébastien. Nancy Dorléen avèk Sébastien Petit, yo konn kolabore deja avèk Misty Jean? Wi. Sébastien ansanm avèk Nancy, lè w monte sou paj Nancy, ou monte sou paj Sébastien, tout ti koregrafi yo se toujou ansanm. Sébastien jwenn yon kontra, li rele Nancy. Nancy jwenn yon kontra, li rele Sébastien. Yo te close anpil. Ok. E kiyès ki te jwenn kontra sa a nan 2 a? Sébastien ki te jwenn kontra la. Sébastien jwenn kontra la, li pase li di Sisi li jwenn yon ti kontra wi, nou pral nan repetisyon pou yon live k ap fèt 2 jiyè. Ok. Donk sa ki klè la se ke 2 jèn yo te pòte disparu, nou jwenn yo, yo mouri, yo boule kadav yo, men pa gen ankenn, sa di moun ki te prezan, ki te nan repetisyon ki ka di nou, ki ka di nou anyen pou lenstan. O nivo de lapolis, kòman ankèt la li ap avanse? Lè m di lapolis la, se lapolis jidisyè k ap trete kesyon sa a. Alò, kòm mwen menm se Laplèn mwen abite, mwen panse gen de detay, sa se sa mwen konnen. Alò, mwen gen yon nimewo ankò tou mwen ka ba ou, paske mwen gen matant mwen ki Jèta, mwen gen sè m ki Jèlin, m panse li ka ba ou plis bagay toujou. M konprann. Ebyen. M pa vle fè manti. W ap konprann sa m di w, sa mwen di an se sa mwen konnen. Li trè enpòtan pou ke sa w konnen e sa w di. Ebyen, mèsi bokou, madam. M konprann doulè. Nou espere ke, bon, lajistis, lapolis, e la, y a fè ankèt yo pou yo fè limyè sou kesyon sa, e dekouvri sikonstans. Se enpòtan paske 2 jèn konsa, tout vizyon sè m nan se te danse, tout pasyon l se te danse. Ti sè m sa li pa p pase yon jou pou l pa poste yon kote l ap danse. Ok. Ou di e mannken l te ye tou, pa vre? Wi, li te mannken osi. Vwala. Li te gen 25 an, pa vre? Wi, li gen yon ti pitit ki gen 9 an. Ok. Yon ti gason. Bon, ebyen, vwala. E bon kouraj, madam. Mèsi. Nou wè yon pakèt bwa klè, yon ti chodyè, yon pakèt bagay bwa, yon ti flè, flè woz, bagay. Men, jan m wè bagay yo, se tankou se yon seremoni, yon sòt de seremoni ki fèt kote an. Epi, menm kote an, m wè matant m ap fè ti mache, m di a m di matant ann tounen. Paske si yo di nou lameri fè travay li, nou pral nan meri Tabar lan. Lè mwen ale, n al nan meri Tabar lan. Lè nou rive, yo resevwa nou. N ap pale, n ap esplike, n ap di konsa ke men depi madi nou gen yon jèn fi avèk yon jèn gason ki kite lakay yo, yo pa janm rantre, se chèche n ap chèche, yo ba nou referans, men sa ke nou aprann, se te Taba, te gen de moun ki brile vrèman. Epi gon mesye nan meri an ki di, ban m rele moun ki te leve de kò sa yo pou nou. Epi nou kanpe, n ap tann moun nan. Vrèman, lè moun nan vini, nou di, mesye ap pale avè nou, nou di bonswa. Se yon ti enfòmasyon n ap mande w sou de moun ki te mouri yo. Epi menm kote a, li pran telefòn li, li montre nou foto a. Menm kote a, mwen menm, mwen klike sou foto a, paske nan maten, sè m te gentan voye foto ban mwen, te gentan voye videyo ban mwen. M ap gade foto ki brile epi m ap gade videyo sè m nan te voye pou mwen an. Lè m gade byen, sè m nan te gen yon bag nan le majè. Epi m ouvè foto an, mwen gade mwen wè bag la nan le majè la, epi li gen de dwèt, li gen de dwèt li te gen fo zong, paske gen youn nan dwèt yo, fo zong nan genlè rache m pa konnen, m pa konnen. Epi m wè fo zong nan vrèman, m ap gade foto a, m ap gade videyo a. Menm kote a m di matant, m di sa se Nancy. Matant mwen di, kòman w fè wè se Nancy? M di gade videyo a, gade foto a, epi n ap gade, n ap gade, n ap gade vrèman nou wè se sè m nan vrèman. Kounye a menm kote a, mesye n ap pale avèk mesye, men nou vrèman enkonsolab, n ap pale se kòmsi nou pa t ap pale paske nou pa t atann avèk yon jan de bagay konsa. Wi se vre n ap chèche Nancy men nou pa ta sipoze jwenn Nancy nan eta nou jwenn li an. Nou konprann sa m ap di nou an? Epi menm kote an, lameri di nou èske nou vle al konnen kote yo antere l la, nou di wi. Vrèman, yo pran, yo mete nou nan machin, yo mennen nou nan simityè Kafou. Lè m gade, nou pa wè, nou wè, bon. Jan yo te fè nou an, nou pa t gen yon chen ki te mouri, se yon moun nou te gen ki te mouri. Men sa rele, sa rele, yo grate yon tè, yo mete yo. Pa menm nan yon bwat, pa menm vlope nan yon dra, pa menm, anfen, mal antere. Sa a nan kondisyon terib, trajik, kote ke dosye a li ap fè kou li. Jodi a, enfòmasyon fè konnen ke dcpj tande fanmi Sébastien. Men n pral pale avèk.